Mesdames et messieurs, bonsoir ou bonjour, sa depandaman de lè ou pral gen chans pou tonbe sou videyo sa. Ebyen, jodi 2 novanm lan, se sa ou dwe konnen ki rantre lakay ou. Depi w wè vizaj sa, ou wè moun sa l pa lòt, se Renith ki pote bon jan enfòmasyon pou ou. Ebyen, jodi an, nou vin pale w de prezidan peyi nou, Jovenel Moïse, k ap fè anpil bèl travay nan kominote ayisyèn lan, nan zafè kouran, nan zafè desann lajan ameriken nou, nan fè yon pakèt lòt bèl bagay ankò. Nou pral envite w viv bagay sa yo nan videyo an. Youn nan bagay ke n ap mande w, tanpri, pa bliye abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo yon fason pou plis moun kapab jwenn yo. Enfòmasyon pou l konnen lè gen de bòn aksyon ki fèt, pou se pa nan rezo sosyo pou l ap tande sa lòt moun ap di, men fò li menm l okouran. Li enpòtan pou nou mete l okouran lè gen de bòn aksyon ki fèt pou l konnen yo an tan reyèl. N ap goumen, n ap travay pou ke zafè dezameman CNDDR ranmase karaktè w, sa vle di se afè dezameman fò l serye, fò nou, yon nèg ki pa vle, k ap fè wondonmon, enben, se pou nou yon jan pou nou rale men l pou l kapab konnen ke pa gen wondonmon nan bagay la. Pa gen rebèl ladan l. Se lapè pèp la mande. Lapè, serenite, stabilite. Nou konnen, nou pale de zafè elektrisite, agrikilti, nou pale de sekirite. Jodi a, m sot enstale, sa nou konn sa, yon komite, sa pou listwa. Se yon gwo desizyon ki pran jodi a. E m pwofite okazyon an pou m remèsye manm komite sa, komite endepandan sa, komite konsiltatif endepandan pou elaborasyon pwojè nouvèl konstitisyon. Mwen konn frè m ak sè m ki nan dyaspora la, gon satisfaksyon espesyal jodi a. Men m ap di nou, se pa prezidan Jovenel ki pral fè konstitisyon. Mwen menm wòl pa m nan m jwe l la jodi a. Nou konn sa m ap tann nan men nou? M ap tann kounye a la, lè komite sa fin mete ekspè yo ansanm, li pwodui tèks sa, m ap tann pou nou fè deba yo. Paske pa bliye lè tèks sa fin pwodui, paske anpil moun konprann ke prezidan, se pa prezidan Jovenel, prezidan Jovenel pa gen anyen a ekri konstitisyon. Komite a pral pran ekspè. Li gen 2 mwa pou l fè l. Apre kounye a tèks ki pwodui a, nou pale de pwojè a, pwojè a pral mete an deba. Tout sitwayen pral kòmanse li tèks la, paske se pou sa m di fò l klè kon dlo kòk, fò l senp pou tout moun konprann li. Kounye a pou deba fèt, an n ta di sa pran yon mwa oubyen yon mwa edmi pou deba fèt, kounye a deba yo sipoze fèt epi pèmèt ke tèks final la ki soti apre tout deba fin fèt la, mentnan gon referandòm k ap fèt nan mwa, nan premye trimès 2021, mwa fevriye, mas. Baw nou fini, nou di pèp la al di mo. Bon n ta di pèp la vote non, yon egzanp mwen pran. Si l vote non, pèp la souvren. Sa vle di kisa pou n fè? Enben, nou, li la pou yon lòt prezidan k ap vini, paske mwen menm se ale m prale. Lè sa a, m ap fè eleksyon sou ejid ansyèn konstitisyon an pou moun ki gen pou vin dirije peyi yo vin dirije l. Men si pèp la di wi, m ap fè eleksyon sou ejid nouvèl konstitisyon an, moun ki pou vin dirije peyi yo pou dirije l. Se sa l ye. Nou pa bezwen nan ap entèprete sa k ap pase yo. Sa m ap di yo, yo senp, yo klè. Paske anfèt, yon konstitisyon, se li ki matris lwa, se manman lwa peyi a. Sa vle di anfèt, si moun yo vote wi, men nou menm kisa pou nou fè? Paske pèp la se li ki la pou di dènye mo l. E se sa ki enpòtan jodi a. Se sa ki enpòtan pou nou konprann ke mwen pa di ke si pa gen lòt konstitisyon, p ap gen eleksyon. Non. Si pèp la vote wi, eleksyon k ap fèt yo ap fèt sou ejid nouvèl konstitisyon. Si pèp la vote non, eleksyon k ap fèt yo pral fèt sou ejid menm konstitisyon k la. Se sa l ye wi. E mwen kwè ke gen anpil dispozisyon k ap pran pou ke eleksyon yo tou, yo pa twò rete. Sa vle di pwosesis elektoral la, li te ka kòmanse, oke, nan yon tan. ki pa twò long. Ebyen, prezidan nou Jovenel Moïse ki ap travay seryezman sou koze mete kouran nan peyi Dayiti sou koze EDH lan. E deja gen kèk zòn nan peyi Dayiti ki kòmanse genyen, nou kapab di pwòp elektrisite pa yo, tankou Vieux Bourg, pou site kèk zòn sèlman. Mezanmi, lè sa bon, fò n di l bon, fòk nou bat bravo pou prezidan an. Kanmenm, menm si l mize, li kòmanse pote bon jan nouvèl. Sa fè nou anpil plezi lè nou wè jan de chanjman sa yo ap fèt nan peyi nou. Èske w konprann? Sa fè nou anpil plezi, paske peyi nou se fyète nou, peyi nou se nou menm. Lè ke peyi nou ap degrengole, lè ke peyi nou an movèz eta, se pwòp imaj nou k ap sal, paske nou se Ayiti, Ayiti se nou menm. Se nou menm ki pou fè l avanse, se nou menm ki pou fè l fè de lavan. Se pa sèlman pou nou wè bèl bagay ap fèt lakay moun epi lakay nou rete nan menm eta. Sa vle di chak fwa nou wè chèf deta nou an pran dispozisyon pou fè de bagay pozitif, fò nou ankouraje l, fò nou voye gwo kout chapo pou li, epi pou nou di l kontinye nan travay la, kontinye sa l ap fè a, menm si sa pa fasil, men kanmenm l ap reyisi. E anplis lòt bon jan nouvèl ankò, se lavi chè a ki kòmanse an bès nan peyi nou Ayiti, kote ti machann yo kapab achte komès yo pou yo degaje yo, kote moun yo kapab sikile pou yo chèche lavi yo. Paske lè vi a tèlman chè pou w ap achte ti glòs lwil, ti, m te kapab di ti mamit diri ki te nan yon pri egzajere, e nou konnen san manje pa gen lavi, paske ou konnen depi w ap mete manje nan vant lan, on moman vant lan ap kòde, on moman ou gentan pa ka sipòte, nou konnen kò a li menm, li pa ka viv san manje. Nou kontan anpil paske vi chè a vrèman li kòmanse an bès nan peyi nou Ayiti. Paske Ayiti se peyi nou, Ayiti se lakay, lakay rete lakay, lakay se pa nou. Menm nou menm ki nan peyi etranje, kèlkeswa nan peyi ke nou ye nan mond lan, si yo kouri dèyè nou, yo di tout moun rekipere pwòp peyi w, nou pa ka ale lòt kote ke lakay nou. Ebyen, mwen kontan anpil, sa fè m anpil plezi pou m wè peyi m, gen anpil chanjman ki kòmanse fèt, ki kòmanse fèt ladan l. Piti a piti, m espere ke sa va chanje. Piti a piti, m espere sa ka ale vè lavan. M ap voye gwo, gwo kout chapo pou prezidan Jovenel Moïse ansanm avèk ekip li an, ki mete tèt yo ansanm ki pou reyalize pwojè sa yo. Paske vrèman nan degre ke vi a te chè nan peyi nou Ayiti, sa se te bay mare vant, sa se te bay anba kè. Franchman, gen de bagay lè w te konn ap gade sou entènèt la, nan ki eta ti vè manje, ti glòs lwil, ti sesi te chè, se te bagay enkwayab. Vrèman, nou santi ke pèp lan kòmanse rale yon souf pa rapò a jan sitiyasyon an te ye, paske nou konnen manje se youn nan eleman ki enpòtan anpil, anpil, anpil pou kò a. Nou pa ka viv san manje. Menm jan nou pa ka viv san dlo, nou pa ka viv san, nou pa ka viv, m te kapab di, nou pa ka viv nan nenpòt sitiyasyon. Fòk nou kòmanse viv tanke moun, antanke moun. Gen de sitiyasyon fòk nou kòmanse soti ladan l antanke pèp. Ou konprann? Fòk nou kòmanse konn gou le bon, konn gou du bon, konn gou vrèman jan ke lòt peyi. Se pa lòt bagay yo, se pa sèlman nan peyi moun pou n ap gade yo, fòk nou ka viv yo nan peyi pa nou tou. Nou kontan jan ke vi a kòmanse on ti jan amelyore pa rapò a jan l te ye a. Ebyen, ou konnen vwa sa a, se te zanmi w, sè Renith nan Sa w dwe konnen, ki toujou la pou enfòme w. M ap mande w tanpri pataje videyo m yo e m ap di mèsi avèk chak grenn moun k ap sipòte chanèl la yon fason oubyen yon lòt. E chak grenn moun ki gen chans pou pataje videyo sou chak videyo ke m fè, m ap voye gwo chada pou ou. Se te zanmi w, sè Renith. Mèsi anpil pou yon lòt videyo. Bye.